M vle Ayiti chanje, m vle nou tout konprann kiyès Desalin te ye. E pou yon moun ki te rache tèt boule kay. Non, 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 non. Vi nou li, vi nou edike tèt nou. Se sa enperyalis yo ta renmen nou konnen pou nou pa janm leve kanpe kont yo. Men Ayisyen ap leve kanpe kont yo. Alo tout moun, byenveni sou chèn nan, Ann Pale Kreyòl. Nan videyo sa m ta renmen bay yon shout out pou yon vrèman, vrèman Ayisyen ki ap travay di pou l mete, pou l remèt Ayisyen vwa yo, pou l remèt Ayisyen dinite yo, pou l remèt Ayisyen souveren yo nan de pla men yo. E madanm sa, Èzili Dantò, petèt anpil nan nou, e m espere anpil nan nou gentan konnen de Èzili Dantò, e ou gentan li sou blog post li an, ou gentan renmen l sou Facebook, men si w poko fè sa, li pa twò ta pou montre Èzili Dantò sipò. Paske li bezwen sipò nou tout. Sipò nou tout, se sipò nou bay Èzili Dantò, se sipò nou bay tout Ayisyen. Se yon vwa, se yon pouvwa n ap bay tout Ayisyen. So, m ankouraje nou tout, m ankouraje nou tout, pandan m ekri blog post lan isit lan, ok? M ap osi kite l sou bwat deskripsyon an, e ou ka ale sou Facebook li an pou renmen l, paske nou bezwen montre l sipò nou, ok? E ak sipò nou, travay Ayiti pou Ayiti chanje ka fèt avèk de men nou, avèk de pye nou, avèk swe pa n, pa ak swe Sean Penn, pa ak swe enperyalis, kapitalis ki vle retounen esklavaj ann Ayiti. Non, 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 pa Ayiti pa nou an. Ayiti bezwen rete souveren. E avèk sa, m ankouraje w pou ale sou Èzili Dantò, sou paj Èzili Dantò a, pou li edike tèt ou, aprann pi plis de Desalin, aprann pi plis de Tousen, li konstitisyon an, e l gen konstitisyon an sou website li. M ankouraje nou tout pou nou fè sa, m ankouraje nou tout pou nou swiv Èzili Dantò sou blog post li an, sou Facebook, e ekri l, ekri l, montre l apresyasyon nou, montre l gratitid nou, e montre l ke nou vle Ayiti rete souveren, ke nou vle medam yo ann Ayiti gen pouvwa, ke nou vle mesye yo ann Ayiti gen yon vwa, gen yon fòs. Paske si manman ak papa gen fòs, gen vwa, gen opòtinite pou yo pwoklame sa yo bezwen, ebyen pitit yo ap gen yon pi bon fiti, e pi bon fiti pou tout pitit ayisyen, pi bon asirans pou liberasyon ayisyen, pou souveren Ayiti, tè a ak drapo a ak konstitisyon an. Ok, so, men enfòmasyon sou bwat deskripsyon an, fè kòmantè si w ta vle wè pi plis shout out, paske m renmen nou tout, e m ta vle nou tout fleri, m ta vle nou tout boujonnen pou Ayiti vin pi bèl. So, kontinye li, kontinye enfòme tèt ou, paske pi plis ou konnen, pi plis pouvwa w ap genyen, pi plis empowered you'll be. And I want all Haitians to be empowered, to be educated, to be well read, to have something.